Pou mwen menm gen 3 kategori fanm. Gen kokorat, gen limenna, gen bouzen. Tann mwen, tann mwen, m ap vin sou nou, m ap esplike w. Kokorat la se fanm ou ka wè ki gen 10 nèg. Li gen 10 nèg l ap plimen, li toujou grangou. Li pa janm gen kòb. Rive lakay li la, w ap wè l ap dòmi sou ranyon, menm yon bon kabann li pa gen. Epi l gen 10 nèg. Moun sa yo a bouzen, pa ranse nou avèk mo bouzen an. M pa itilize mo a mal konsa. Sa se yon kokorat. Yon kokorat ki pa konn sa k vle di fanm. Ok? Limenna. Limenna se fanm ou toujou wè ki bèl, ki santi bon. Toujou ap mete bèl perik, bèl chèn, bèl valiz, bèl bagay. Men ki pa gen yon pwojè. Fanm sa yo viv de jour en jour. Sa vle di jodi a la li leve, li jwenn yon nèg ki ba l 1000 dola la, li boule 1000 dola, li fini. Demen li jwenn yon lòt nèg ki ba l 1000 dola, li boule 1000 dola, 1000 dola fini. Moun sa yo lè yo rive nan 50 an, angrenay yo fini, yo pa posede yon chanm kay. Paske sèl sa k te enterese yo se te sa yo limenna yo ye, se pou fè wè yo la. Bouzen. Bouzen an se fanm ki gen pwofesyon, k ap travay, men se gason ki ba l tout sa l posede. Bouzen an se fanm, pitit li nan pi gwo lekòl ki egziste nan zòn nan. Pitit li pral lekòl sou gwo machin, pitit li ap sot lekòl sou gwo machin, li gen sèvant lakay li. Li pa janm gen tan. Oh fo. Fanm sa pa janm gen tan. E ou p ap wè fanm sa yo ap kale kò yo non, jamè. Fanm sa yo pa kale kò yo cheri, ou pa janm wè fanm sa yo sou rezo sosyo, e tankou fanm sa yo pa egziste. Fanm sa yo se fanm ki dèyè biwo, ok? Sa yo se fanm ki dèyè biwo, sa fè nou pa jwe a mo bouzen, bouzen pa konn sòt! Bouzen pa konn sòt, priyorite bouzen an se lekòl pou l gen lajan. Bouzen an te mèt ap fè 10 000 dola pa jou, ap fè 1000 dola pa jou, fò w ba l 500 ladan l. Lè moun nan di, ok, mwen menm m endepandant, m ap fè kòb, se pa kòb w ap fè non cheri, w ap fè kòb wi. Men depi lemond è mond, fòk gason bay. Ou gen dwa pa bezwen l. Ban m esplike w byen. Yon bouzen kit li gen nèg, kit li pa gen nèg, tout sa l te konn fè l ap toujou ka fè l. Ok? Sa vle di si bouzen an li menm, li te konn manje oma chak samdi, kit li gen nèg, kit li pa gen nèg, l ap ka manje l paske l travay pou sa. Men sa pa vle di ke si nèg la la, pou se ti kòb pa m nan pou m ap depanse, ebyen ki enpòtans ou la menm? Kisa w vin regle nan vi m cheri? Si se ti 500 goud pa m nan pou m ap itilize, non bebe, ban m 200 goud pa w la, ban m, oh, non. M te mèt ap fè 5000 goud, mari m ap fè 1000 goud, fò l ban m 500 ladan l. Depi lemond è mond, se konsa.